niggas hate me, huh? Pussy. Bonjou tout moun, m espere nou anfòm e ke tout bagay ap byen pase pou nou. Nan videyo jodi a, nou pral pale de yon pakèt bagay, nou pral pale de fiziyad ki pase Utah a, n ap ba w plis enfòmasyon sou pwoblèm ki te genyen avèk Chris Brown avèk Usher a, n ap pale w de The Weeknd ak anpil lòt bagay ankò. Avan m kòmanse videyo a, m ap envite w abòne si sa poko fèt e aktive klòch notifikasyon an pou pa rate ankenn nan videyo ke n ap gen pou n soti yo. Si w renmen stil de kontni nou pwopoze yo, pa ezite pataje sa avèk yon zanmi, sa ap fè nou plezi. San p ap ajoute anyen ankò, ann al nan videyo a. Misye touye yon frè l epi li boule kay frè a. Yon kamera ki te nan kay la filme tout sèn nan. Daprè rapò lapolis, misye gen 66 an, li abite Long Beach, li rele Robert, li woule 1200 kilomèt pou li ale Ogden, ki se on vil nan Utah. Li ale ak on 9 milimèt epi plizyè chajè. Avèk on 12 ak prè de 150 katouch. Li tiye frè a epi li blese on demi sè l ki te nan kay la. Men kòman sa pase. Lè li rive nan kay la, li fè frè a konnen ke li te vin wè manman yo. Frè a fè l konnen ke manman yo pa abite nan kay la ankò, ke li abite Missouri kounye a. Aprè frè a fin di l sa, li rale zam li epi li kòmanse tire. Vwazen yo kouri rele lapolis, ofinal, lè lapolis rive, Robert tire sou machin polis yo epi polisye yo fini pa tire l. Steve Harvey di nan yon entèvyou ke on moun sipoze vin kòrèk lè yo vle fè yon foto ak Samuel L. Jackson. Samuel Leroy Jackson se yon aktè e pwodiktè, li fèt 21 desanm 1948 a Washington DC, li gen 74 an. Li trè koni pou wòl li nan saga Marvel yo kote li enkane pèsonaj Nick Fury an. Andeyò de pèsonaj ke li jwe nan fim yo, se yon moun ki pa manje anyen frèt. Ebyen, ann tande kisa Steve Harvey di. Man, let me tell you something. I was on vacation with Sam one time, Samuel Jackson. We was in Portofino, we had finished dinner one time. We walking back to go get on this boat. Hey, you're Samuel Jackson. I want to take a picture. He said, what's the magic word, motherfucker? Swizz Beatz nan yon resan podcast, li di ke li gen gwo dout ke madanm li Alicia Keys renmen kado ke li fè l lan, ki se yon Maybach Virgil Abloh a 500 000 dola. Li eksplike ke madanm li se yon moun senp e li pa renmen bagay ki twò flashy. Denzel Washington rakonte lè l te premye rankontre Drake lan, lè sa a Drake te gen 10 an. I met a kid in Toronto who came up and was fascinated because I was like this star and he wanted to talk to me and he couldn't believe that he met me. Well, 10 or 15 years later, he came up and he said, "You don't remember when you met me?" I said, "No." His name is Drake. And he said what I said to him, he never forgot. Nan yon resan entèvyou pou Click, Koba LaD fè yon ti pale sou dosye Pierre Palmade la. Si w pa konnen, ban m fè yon ti pale w de sa. Pierre Palmade se yon imoris e aktè fransè, li fèt 23 mas 1968 a Bordeaux, li gen 55 an. Li kòmanse popilè nan debi ane 1980 yo, apati de la, li pral kòmanse parèt nan anpil cho televize. Epi, li pase nan anpil radyo, bay anpil entèvyou, eksetera. Tank popilarite l ap monte, se tank li pral kòmanse gen pwoblèm, paske tout moun te konnen pwoblèm adiksyon ke l te genyen avèk dwòg la. Li te konn pran anpil kokayin. Ebyen, jou ki te vandredi 10 fevriye 2023 a, li fè yon aksidan pandan ke li t ap kondwi yon Peugeot 3008 sou D 372 la nan zòn Villiers-en-Bière, an Seine-et-Marne. Ebyen, li fè yon sòti d wout kote li al pèkite yon lòt machin. Nan machin nan te gen yon mesye ki gen yon karantèn dane avèk pitit li ki gen 6 an epi yon fanm ansent nan machin nan. Toulè 3 moun yo fini grèvman blese lopital. Aprè aksidan an, Pierre Palmade teste pozitif a la kokayin e a plizyè medikaman. Yo te arete l pou omisid e blesi envolontè. 3 mwa aprè aksidan an, Pierre Palmade toujou poko al nan prizon e se pou sa ki fè Koba LaD di sa. Moi, je sors d'une bagarre, d'une boîte de nuit, j'ai pris 4 mois. Il a tué un enfant, il était sous je sais pas quoi, sous je sais pas quoi, sous je sais pas quoi, il est dehors, tu as vu. C'est la France. Manman Polo G esplike poukisa li pa t vle pou okenn nan pitit li yo gen yon travay nòmal. Ann swiv, aprè n a di m kisa nou panse nan kòmantè la. Live, go yachting, go boating, and they're not ostracized for just figuring it out. And our children have so much anxiety placed on them. If you're not here, you gotta get out of my house. If you don't do this, you have to leave. If you're here, you have to work a job and this, that, and the other. No, nigga. I've done enough. You didn't even ask to be here. So if you're gonna be here and you're gonna stand 10 toes and you're gonna make the grades, I will be your mom. I will be the supporter. I will be the financial backing. and just live and be. And that was so important to me. Polo G nan yon resan videoklip, li rekreye pati kote Ja Morant te nan live Instagram lè li te montre zam ni an. Ja Morant li menm bò kote pa l, fè yon live pandan li te ak yon zanmi l, ebyen li montre yon zam nan live lan. Akoz de sa, NBA an sispann misye paske yo pa vle afilye ak anyen ki gen rapò ak vyolans. Anplis de sa, lè l te fè premye live li an, yo te sispann li deja. Men kòm li te bwè alkòl jou sa, sa te pase. Paske l te di se sou l te sou. Aprè sa ki fin pase a, anpil moun reyaji sou sa. Men youn ki retni atansyon m se Fat Joe. Li di ke sanble se eksprè misye fè pou l ka fè NBA a mete l deyò. Paske li prefere vi gangstè a olye li konsantre l sou karyè baskèt li. Tout entènèt la t ap afole lè yo wè foto manman Ice Spice jan li byen anfòm. Nou sonje nan dènye videyo m te fè an, m te di nou ke Chris Brown te gen yon anbouy ak Usher epi li te menm vin gen yon lòt anbouy backstage ak yon gwoup de moun. Ebyen, Wax lan esplike nan yon podcast kisa ki te pase. Li di ke Chris Brown trete Teyana Taylor de salòp epi li di ke Chris Brown ap pran yon liy biza e gen yon jou ki gen pou rive, li gen pou l tonbe sou move moun yo. E lè sa a, ap gen nenpòt 10 moun k ap mouri paske misye vin twò frekan. Ann koute. Hey man, we trying to figure out what's really going on. Man, here Wack 100 tell y'all what's going on. That nigga Chris Brown out of control, bro. That nigga gonna run into the. Remember I told y'all this. He gonna run into the wrong squad. It's gonna be about 10 niggas dead on the spot. Damn, Chris. Drunk and high. Now he took off on Usher, and Usher was hosting his birthday party. 'Cause he went off on Teyana Taylor, called her a bunch of bitches. Usher tried to talk to him. They took off on him. You don't remember? There you have it, man. You heard the OG Wack telling everybody what really happened in Vegas, man. It's crazy. Chris Brown li menm bò kote pa l, li poko reyaji pa rapò a sa Wack di an. Men, li pale sou altèkasyon ki genyen ak gwoup moun yo ki te nan backstage la. Li poste sou Instagram, li di, M wè nou tout ap pale anpil pandan tout wikenn yo k sot pase an la. Nou pa menm konn kisa k te pase vre. Te gen anpil moun ki te nan koulis la avè nou, sekirite a t ap eseye fè moun yo pati. Ebyen, tout moun vin kòmanse ap pouse. Lè sa m vin oblije leve, m nève, m vin ap pale a moun yo pou m fè yo konnen ke pitit mwen an la. Donk nou menm, nou mèt kontinye envante istwa. Lil Riz pale sou baton 6 9 te pran an. Sonje ke dènyèman, 6 9 te pran yon baton pandan ke li menm li te nan yon gym. Ebyen, Lil Riz pale pa rapò a sa. Li di lè l te pran baton pa l la, 6 9 t ap ri l. Pandan ke li menm, nèg ki te atake l yo te pè l. E se pou sa ke yo te atake l a plizyè, yo pa t atake l a 1 kont 1. Epi nèg yo, yo te gen kouto, li menm, li te batay. E nèg yo pa t ba l ankenn posibilite pou l te kouri al nan machin li, pou l te pran zam li. Alò ke 6 9 li menm, yo jis bat li tankou yon ti bouzen. 50 Cent fè konnen ke tout lè Tony Yayo te nan prizon an, chak mwa kòb misye te ateri sou kont li. Paske li te asire l ke lè Tony Yayo ap sòti nan prizon, li sipoze sòti milyonè. Paske depi lè l t ap kòmanse, Tony te avè l e li p ap janm bliye tout sa Tony fè pou li. Pou mwen, sa s on bèl prèv de lwayote. Bon les gars, nou rive nan fen videyo a. Mèsi paske w te rete jiskobou. Si w nouvo sou chanèl la, pa ezite abòne w epi aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo ke n ap gen pou n sòti yo. Like epi pataje videyo a ak yon zanmi w pou n ka rive touche plis moun. Pa bliye kòmante pou w di nou kisa ou panse de tout news ke nou sot bay yo. Mwen menm, m ap di nou a byento pou yon pwochèn videyo. M ale, n a wè ankò.